Mesye, pran zòrèy nou tande sa m ap di a. Nèg yo pa ta met Ayiti la a non mesye. Mesye, Ayiti pa rive. Se pou sa Ayiti reprezante dan le mond mesye, pou n ap fè l sa. Pou e fatra sa yo k ap prezidan, pou e fatra sa yo k ap minis, k ap premye minis nan figi nou, k ap senatè, k ap depite. Mesye, lè nou di fatra, e pa moun nou pa respekte non. Men fatra yo, nou rele yo nan non yo. Lè yo di nou nan ventenyèm syèk la, yo pa ka di nou nan ventenyèm syèk non nou menm. On dezòd li ye wi. Nou lè kanpe w di nou nan de ventenyèm syèk wi nou menm. On rans li ye mesye. Gade, gade eta nou, epi gade lòt peyi yo pou wè si nou ka di nou ventenyèm syèk. Mesye, ann pase imaj sa. Premye pa pou n fè pou n eradike salopri sa yo la. Fin eradike salopri sa yo pou n chavire chodyè a. E lè n di n ap chavire chodyè a, n ap chavire medya yo tou wi. May foli medya bay moun pale non. Bay medya yo pou bokou. Yo vann konsyans yo. Lè w di m laplipa ladan yo chèche fè eksepsyon an pou kont ou menm. Mikwo, mikwo Viva TV. Mikwo Viva TV la pou ou frè m. Mikwo Viva TV la pou ou vin fè eksepsyon an. Epi vin fè l. Medya yo pou bokou nan trennen nou la a. Nan trennen nou nan salopri. Yo e yo ki aparèy ideyolojik la ye. E yo ki aparèy. Ban m di nou, men se lekòl wi ki aparèy ideyolojik leta. Kounye a, e pa lekòl non ki aparèy ideyolojik leta. Se medya yo wi. K ap di men liy pou moun swiv wi mesye. Medya yo k trennen nou la. Premye bagay pou nou pran, e medya pou nou pran. Wè nan medya m ap pale. Wè nan medya m ap pale. E medya yo pou nou chavire dabò. Fò n chavire bagay sa yo. Bann salopri sa yo. Yo kenbe nou la. Mesye. Pou jodi a, pou m granmoun, a mon âge, pou moun ap manje m ap gad bouch li, mesye. E pa bay blag m ap ba nou non, mesye. Tout bon m ap pale. E bon pawòl m ap di konsa non. Pou moun ap manje m ap gad bouch li, mesye. Nan ventenyèm syèk yo di nou ye. Pou yon nèg leve yon maten, ou vin la, w ap gade bouch yon frè ou bouch yon sè w k ap manje. Ou gen 30 an, 20 an, 25 an, 45 an, 30 an. Mesye, manje pa ta dwe pwoblèm moun non. Medikaman pa ta dwe pwoblèm nou non. Dòmi pa ta dwe pwoblèm nou mesye. Mesye, grangou pa ta dwe pwoblèm yon Ayisyen jodi a. M pa menm di grangou non, m pa konn ki mo m ta di mesye. Si nou gen yon mo pou di m ni, sa pi rèd ke grangou. Bon lafen. Gon bagay m ap di la a mesye. M ap di l mesye. Se yon verite absoli e yon verite enkontounab mesye m pral di la. Mesye! Nan Karayib la, nèg yo vote plis pase 147 akò. Apèn si yo fè Ayiti vote 7 ladan yo. 7 pou mete nou nan danje. Nèg yo fè Ayisyen yo vote 47 lòt akò. Terib, mesye. Gen youn ladan yo ki terib anpil. Clause de sauvegarde de l'OMC, mesye. Article 2 a, mesye. Nèg ki fè dwa yo pa di bagay sa non. Nèg k ap fè politik yo pa di sa, yo pa ka repete l. Jounalis yo pa ka repete sa m ap repete a la. Ban m redi l ankò. Clause de sauvegarde de l'OMC, article 2, al gade l. Li di yo chita sou sa, yo antann yo pou pa genyen sa yo rele pwodiksyon lokal, mesye. Al gade l. Nèg yo di pou leta pa sibvansyone pwodiksyon lokal. Mesye, al gade l! E pou leta ta kraze bagay sa, li ta pran plis ke 15 a 20 an pou l kraze akò sa. Poko janm gon prezidan kanpe pou eseye menm atake akò sa. Sa li ye, ban m di w pawòl. Pandan nan ti machann yo, mesye. Lò mache yo ap boule, se yon gè ekonomik li ye. Ou konn poukisa, mesye? Lè yon machann, machann fè, machann Ipolit, ka rive ap fè kòmann, ap pral achte Panama, Etazini pou demi milyon dola. Nèg yo tranble, mesye. Nèg yo di, oh! Oh! Gad yon bagay! Gad yon rejeton! Men l pral fè. L ap al achte komès pou demi milyon dola. Talè l pral pou 1 milyon, l pral pou 1 milyon edmi, pou 2 milyon. Li p ap prete nan men nou ankò. Kolangèt, nèg yo di, dam sa a p ap fout prete nan men nou ankò. N ap fout boule mache a pou malpwòpte a ka toujou fout vin prete nan men nou. Wè, wè, yon gè. E yo k ap boule mache a yo wi. Fou yo non etènèl dèt. ap bay bandi bout chay. E pa mwen menm bandi k boule yo. Nèg yo k ap boule yo pou toujou nan etènèl dèt, mesye. Se yon parantèz. N ap tounen nan kwa bosal la wi. Talè, talè, wè nan menm sa misye ap di an, m pral moutre w yon teyori trè senp. An verite, an verite, depi w al lekòl, ou konn gen anyèl, ou konn ekonomi anyèl, ou konn depans anyèl, ou konn pèt, ou konn benefis, ou konn frè, labank p ap prete w kòb. Ou konn rezon an? Li gon grenn bagay li fè. Depi, ba l bravo pou sa. Ba l bravo pou sa. Men se reyalite. Wè? Pa pale, cheri. Bon, mèt pale, Ou konn sa yo fè? Yo gon fòm pou yo ba ou. Fòm ou pral ranpli an, e depi lè l gentan wè w pa konn li. Wè, depi e pa ti kwa w fè, e pa dwèt yo tranpe non lank ou mete sou papye a, ou p ap jwenn kòb. Pase lè yo ba w kòb ou konn gen anyèl, ou konn depans anyèl, ou konn benefis, ou konn pèt, ou konn sa yo, anben sa vle di lajan k nan men w lan p ap ka fè fayit. Pase lè yo prete w kòb, se sou sa w genyen an y al verifye a. Swa l te kay, swa l te m pa bezwen konnen, kèlkeswa imèb ou genyen an, se sou li yo mize, epi yo di bon, kòb la pral depanse nan men l. N ap ba li l, men depi w al lekòl ou konn sa yo, kòb la pa ka depanse. Paske moun ki pa konn li an, imedyatman labank prete l 10,000 dola, ou konn sa l fè premye devwa l, li fè pwovizyon met nan kay la pou 2,000 dola. Li ret 8,000. L achte rad pou ti Jan, bay, l achte tèt li, l wè l fò l al vann fre, li depanse 2,000 ankò. Sa vin di ret 6,000 nan men l. 6,000 nan men l al achte machandiz pou l ap bay kay la manje chak jou, l pa ka peye kòb sa ankò. Men si l konn sa k rele gen anyèl, ekonomi anyèl, depans anyèl, l ap met kè pou l di lajan sa pa lajan m. Ti Jan reziye w, si w te konn manje diri a poul jodi a, ou pral manje diri chèch, paske m pral travay nan liy pou m rann demen maten pou w pa soufri. Dakò sou pran jodi an, paske moun sa a li konn gen anyèl, li konn depans anyèl, li konn ekonomi anyèl. Men depi l pa konn sa, ki enterè l pral gen nan biznis?